Si w pa ka vole, kouri. Si w pa ka kouri, mache. Si w pa ka mache, rale. Kèlkeswa sa ke w ap fè nan vi a, bat pou toujou ale an avan. Pi gwo pwoblèm nou, nou pa etidye pou nou aprann ak konprann epi pou nou aplike. Men pi gwo pwoblèm nou, se paske nou etidye pou nou aprann repete nou te konn sa deja. Men, nou souvan bliye yon ti aksyon, yon ti eseye gen plis valè pase yon gwo entansyon. Tout sa nou dwe fè, se itilize tèt nou pou nou plante kantite semans k ap ede nou pran plas nou nan inivè a. Sispann ak lide w ap tann vi a fè pwovizyon pou ou. Sispann lonje dwèt ou sou pwoblèm yo, men bat pou fè pati de solisyon yo. Sispann pede panse de pase w, pede pale de pase w, men kounye a, kòmanse kreye fiti w. Sezi okazyon yo, pa abandone rèv ou yo. Viv jodi a kòmsi se te premye ak dènye jou w nan inivè a. Konbyen fwa ou moute yon machin ou konn chofè a? Konbyen fwa ou moute yon avyon ou konn pilòt la? Konbyen fwa ou moute yon bato ou konn kaptenn nan? Konbyen fwa ou manje nan yon restoran ou konn kwizinyè a? Konbyen fwa ou al nan relasyon ak yon moun ou te pwoteje tèt ou? Bondye renmen tout moun ki dwat, men li beni moun ki fè aksyon. Li beni moun ki eseye. Li beni moun ki brav. Pleyòf vle di ou nan final lavi a. Pou yon chanpyon, sa depann de ou. Ou te renmen ti videyo sa? Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne a chanèl YouTube Désir Innocent.